Si w ap gad sou jan lèzòm engra, ou pa t ap janm ede youn sou chemen w. Poukisa? Paske yo pa konn kontante, ou te mèt te konn fè 99 bagay pou yon moun, imedyatman w gen youn ou pa fè sèlman, l ap di w pa t janm te konn fè anyen pou li. Fò m tou koupe sa. Ou tèlman gen bon kè, ou konn ap okipe pitit ki pa menm pou ou, chak jou ba l manje, w achte rad pou l met sou li, ou peye lekòl, se ou menm ki pran plas manman l. Epi lè timoun sa vin gran, premye moun ki pral fè w ènmi se li menm ankò. Gen yon deklarasyon fè la wi. Ou konn gon zanmi w ki malad byen mal, lè w wè fanmi l pa gen mwayen, ou pran l ou mennen l lopital, w ap peye egzamen, w ap achte konprime, w ap achte siwo. Epi lè l fin geri, olye pou l remèsye w, li di se ou menm ki te ba l maladi a. Se pou rezon sa ki fè lè yon moun pa vle ede yon lòt ki nan pwoblèm, ou pa ka kritike l non. Paske Ayisyen pa gen rekonesans, ou te mèt ap fè byen pou yo jodi a, pi devan se yo k pral met tèt yo ansanm pou yo kanpe anfas ou. Yo gen pou yo repete w tout sa w te fè k pa t bon, men sa w te fè k bon an, yo pran pòz yo bliye l. Lè konsa si w pa gen moral, rete w rete w wè dlo ap sot nan je w epi larim ap koule nan nen w. Ou te mèt wè yo gen bèl vizaj, bèl aparans, men se tanperaman chyen yo genyen. Kounya l gen kay pa l, l ap meprize w, men l pa sonje a yon epòk se gras avè w ki fè l pa t konn dòmi nan lari. Mwen menm fò m raple w kijan m te bon pou ou. Menm si w pral di se repwoche m ap repwoche w, sa se zafè k gade w. Paske m wè nou renmen manje men k ap ba nou manje, nou san karaktè epi memwa nou kout pou moun ki te konn itil nou. Li pa janm djòl li k ap tche l. Djòl li.